Sa nèg. Wendyy King peyi a, rapè peyi a, on atis nou felisite nan Etchen May la, nou konnen k ap fè on gran efò la. Wi, jodi an m pi fre nan show an la. Jodi an m pi fre nan show an la. Wè jan m moute show an la, an frechè. W ap gade m la, fò ta di m sot nan frijidè. 25 dola kepi, 5 dola chemiz. M abiye pou 200 000 dola. Kisa? E, jodi a m pi fre nan show a la. Wi, e n ap kòmanse show a. Nou gen vye rapè nou la. Wendyy King peyi a, rapè peyi a. Ou konprann, k al ret a moun an Frans, foli atis fè l ret a moun. E jodi a, yon atis nou felisite nan Etchen May la, nou konnen k ap fè yon gran efò la. E malerezman, k al ret a moun an Frans, foli atis fè l ret a moun. E wi, e m di nou sa jodi an la, e se jodi an m pi fre nan show an la. Ou konprann? Jodi an m pi fre nan show an la. 5 dola kepi, 5 dola chemiz, m abiye pou 200 000 dola. E jodi an la, medam, mesye, e se jodi an bagay yo pi bèl la. Wi, e n ap pati avèk fòmasyon yo. E wi, e Wendyy, King peyi a, foli atis fè l al ret a moun an Frans. Jan w wè Wendyy la, jan w ap gade misye a la, nan lave chodyè misye ye an Frans wi. Mezanmi! Ki leta? Yo fò peye amann. Pa bliye Fresh Up la jodi an la. E fanatik yo, ann felisite Wendyy la, papa rap peyi a. On nèg ki tèlman ap fon efò nan Etchen May lan la, ebyen foli atis fè l al ret a moun an Frans. E nou k gen cho pa bò isi. E nou k bay enfòmasyon pa bò isi. E nou k fre nan cho pa nou a pa bò isi. E nou k abiye 5 dola kepi, 5 dola chemiz, 250 000 dola. E nou k gen frechè pa bò isi, e nou k gen cho. Wi, e medam mesye, kontinye salye Wendyy la, papa rap peyi a, king peyi a, ki gen 30 an nan mizik ki poko janm ka reyisi. S on nèg m pa konn si se chans misye pa genyen, ou konprann, on nèg tout moun ap rele l atis, tout moun ap rele l king peyi a, e tandiske kòm atis li pa gon bekàn. E mwen ka pale. Wi, e medam mesye, men nou pa bliye Fresh Up lan, e jodi a m pi fre nan studio an la. E jodi a m pi fre nan show an la. Gade, fanatik yo, ban m di nou byen. E kiyès nou ta renmen m pase pran nan show an la? E kraze m djòl li k ap tche l. Se sa la reyalite.